M pran ti tan pou m fè videyo sa, m konnen match lan li gentan jwe, nul lan fèt li fèt nèt, e lè w ap gade, nul lan pa twò pwoblèm. Sa vrèman ki anraje se kontni match lan. Nou rann nou kont ke Ronaldo sou teren pandan 90 minit, 0 tir kadre, 0 drib tante, 0 fot sibi, 0 èd defansiv. M pa konnen si se mwen menm k ap mete ide sa nan tèt mwen, men aprè statistik sa yo e sa ke m sot viv sou teren, m fini pa konkli, gèlè mesye yo pa deside jwe ansanm avèk Ronaldo. Mesye yo pa vle Ronaldo sou teren an menm tan ansanm avèk yo. Kòm li te sou teren, tout sa k pase pral repoze sou do l. Yon Cristiano Ronaldo ki toujou an penpan nan sirfas de reparasyon an, ki toujou ap chèche mwayen pou li delivre ekip li, toujou ap jwenn sant pou l ap depoze kout tèt pasi pala. Jodi a se te nad marinad. Sou grenn sa ke li arive jwenn yo, sou aksyon sa, mwen menm m ap kondane l puiske Bruno Fernandes li pi mye plase pou li depoze frap lan, men li deside ale e malerezman pou li balon an ki pa menm kadre. Sa k ta plis fè m plezi, ke Ronaldo pa t kòmanse match lan. Atant m te konnen k dèyè match sa, aprè ke Messi fin frape, Mbappé frape, Haaland frape, se vre ke nou t ap tann li avèk fòs, men malerezman li pase kòm yon fantom. Yon lòt bagay mwen jije bon tou, se pa tout jou ki jou. E antrenè lan fòk li konn sa tou. Si Ronaldo pa bon sou teren, pa panse ke gen pwoblèm pou desann li. Zen an pral gaye la, òkès lari a pral frape! Ronaldo fon ti tann mwen la. Se pire pèfòmans de Portugal ke mwen gade depi nan konesans mwen, atò se konsa yo vle kanpe nan konpetisyon an, ebyen yo riske fè fos wout. An fason ke m te wè Kongolè yo t ap depoze sou yo menm san pwoblèm, devan lòt ekip yo, kisa nou pral bay? Epi pou m di nou ke yo byen antame match lan, depi nan sizyèm minit de jeu João Neves li menm ki montre yo chimen kan avèk yon ti kal gabari ki depoze yon mechan kout tèt e ouvri skò lan. Sa k pral vini aprè match sa, se tou senpleman inadmisib. Pòtigè yo pa vle pwopoze anyen, yo plis vle rete ap pwoteje tèt yo, alò ke Kongolè yo te deja o randevou, yo vini san konpleksite. A menm tan dezyèm mitan, Kongolè yo bay repons yo sou yon trè bèl pas de Masuaku. Wissa ki te byen plase nan sirfas de reparasyon an, depoze kout tèt lan e egalize kont yo menm. Dezyèm mitan, ou plis santi ke yo vle mete kò yo deyò. Nan fason ke Kongolè yo t ap reponn nan jwèt, danje a te plis vini bò kote pa yo. Dites-vous pandan 90 minit pou Pòtigal se 7 tir yon sèl grenn ki kadre. Ronaldo se pa t two sa. Sè vrè ke yo te menote mesye an, chak aksyon ki vini sou do pye l, li pa arive konkretize l. Brèf, sèl grenn moun ki arive mete Kongolè yo nan pwoblèm, se João Neves. Sa difisil pou kwè avèk yon efektif parèy. Pou konm fè felisitasyon avèk Kongolè yo, yon lòt peyi afriken ki montre entansyon l pou mondyal lan, e entansyon yo, yo te bòn.